Alo, non mwen se Pacius Geston. E sa a se 11èm epizòd la, ki pral pale w de kòman ou ka fè prevansyon kont yon seri de maladi ke n ap fè fas ann Ayiti. Pa gen moun ki kab bliye evènman septanm 2008, kote siklòn t ap fè raj. Kay, jaden, zannimo, e menm anpil moun te mouri nan trajedi sa a. Natirèlman, se priyè nou pou sa pa rive ankò. Men, n ap montre w yon mwayen kòman w kab limite efè inondasyon an dans le futur. Sepandan, èske pa gen yon mwayen ke fanmi ka fè pou prepare yo pou lè siklòn vini? M ap envite w gade kòman fanmi w, vwazen w ka prepare depi kounye a pou pwoteje sante yo e menm vi yo nan dezas. Men moun ap pase, bèt ap pase. Oh, kòman nou ye? Nou trè byen. Sa k mennen nou bò isi a? Nou vin lavil, nou vin ede moun ki gen kay inonde. Nou tande kay nou andomaje, nou vin ede nou. Kòman nou ye? Nou trè byen. M konnen moun nan Poto inonde tou. Wi, nou inonde tou, men ou menm ak Pyè te ede nou pandan plizyè fwa, sa k fè nou menm jodi a nou vin ede w. Mèsi, mèsi. Mèsi. Wi, Kretyen, ou montre nou bon fason kòman pou trete moun ki rete bò kote nou. M renmen sa. Mwen menm tou. Ann al travay. Di n kisa pou nou fè. M pote yon ti manje pou soutni kè nou pandan ke nou ap travay. Mèsi, mèsi. Kite m al montre nou sa pou nou fè. Kyèt! Mesye, evènman sa a, konpè, evènman sa a te tèrib. Dlo a pase tout la, wè, tout la l pase. Byen okontrè, se sa m gripe, m monte. Wè, m monte, m wè si m a sove tèt mwen anba lapli a. Labou a monte men òtè, wè, rido, tout bagay. E pa de dega. Non, e pa dega. E pa de dega, wè, vin wè, wè, tout la, wè, wè, labou, pann bagay. Se pa rans a fè lè nou sa. Se? Wè Manou, wè sa siklòn nan fè nou, wè. Menm televizyon m, wè kòman li gate li, wè enprimant mwen, wè òdinatè m, wè videyo m, wè bwat la, anpil efè m gen, wè kòman li gate. Wè. Ale, se pa rans a fè. Oh, doktè Yèl, sa, Kot doktè Rives? Ebyen, li oblije ale paske ou konnen gen emèjennsi, bagay la di, sitiyasyon an rèd. Li oblije ale. Oh, li oblije sòti la nan lòt kote? Wi, wi, wi. Ok, la, la. Vwazen nou, men m ap fè w fè konesans avè l. Bonjou, doktè. Bonjou, sa ou tande ke l ap di a, se vrèman terib. Lè nou gade, mwen menm se la mwen te abite, lè nou oblije sove monte anlè, malgre m monte anlè a, e kay la kòmanse souke, m oblije chape poul mwen pou m pa te peri nan dlo sa. Pase pou jan n te vini trè di, nou pa t ka sipòte. Doktè Yèl, jan w wè sa te pase isi a, se konsa pou nou menm Opoto. Fò m di w pandan m wè lapli ap tonbe, ap tonbe, epi m wè lari a kòmanse gen ti dlo piti. Lè m panse se yon bagay òdinè, se yon lòt moman m gade m wè lari a plen dlo, epi m gade m wè yon bann moun ap soti anba y ap monte, epi lè m mande ki kote moun sa yo dwe prale, poutan se moun k ap pral chache kote pou yo eseye a sove tèt yo. Lè m di w sa, nou menm sa te tèrib pou nou anpil, nou pa ka jwenn manje pou nou bay timoun yo, lèfini, menm dlo nou pa jwenn pou nou ba yo. Lè m di w sa, bagay la te grav pou nou anpil, nou pa t ka sipòte. Manje a pare, vin manje. Pran chèz nou, vin manje. Yon bagay ki frape m anpil pandan inondasyon an, radyo m pa t gen pil. Si radyo m te gen pil, m t ap enfòme. Menm papye m pèdi yo, m pa t ap pèdi yo. M santi menm bagay la tou. Mwen se yon pwofesè de syans. Toutan m toujou ap ansenye moun yo kòman pou yo pirifye dlo. Yo ka pran dlo lapui a, yo ka mete l nan solèy, yo pirifye l. Sa yo rele sa metòd sodis. Konsa tou, yo ka pran yon tablèt, yo mete nan dlo a, yo pirifye l. Men siklòn nan vin parèt, lè sa a mwen m pa t gentan prepare anyen, se kouri m kouri moute sou tèt kay la avèk tout fanmiy mwen. Mwen menm ki se doktè, mwen te bloke sou tèt kay, san ekipman medikal pou m ede fanmi m ak lòt moun. Menm yon flach m pa t genyen pou m te ka ede yon lòt moun ki nan fènwa. Mwen swete gen kèk sachè plastik paske yo itil anpil. Pi gwo dokiman m te genyen yo, m te gentan mete yo nan sachè plastik e m plase yon kote ki anlè, se sa k fè m pa fè pi gwo pèt. Mwen menm tou m te gen gwo pwoblèm paske m pa t gentan prepare anyen. M pa t gen bwa, m pa t gen chabon, m pa t gen gaz pou m te fè manje bay timoun yo. Lè m tande siklòn nan rive, m te gen gwo pwoblèm. Sa m rayi plis la, m ta menm bèt yo m ta dwe pwoteje yo pi byen. Frè m nan rete bò mòn nan la. M ta dwe pran bèt yo, mennen yo bò mòn nan. Li t ap pi bon pou gen yon telefòn selilè ak yon batri pou chaje telefòn selilè a. Ey, ou konnen, chak moun di menm bagay la. M swete m prepare mye, paske siklòn vini chak ane nan Karayib la. E li ka vini ankò. Nou dwe pran sa oserye. Chak moun bezwen pwovizyon nesesè pou fanmiy nou pa soufri ankò. Wi, sa se yon bèl ide. Pandan sezon siklòn nan, tout moun dwe fè yon plan pou dezas. Wi, fò nou prepare yon kit tou. Sa se yon bòn ide. E nou dwe ansenye manm legliz la ak vwazen nou yo pou fè menm bagay la, prepare, konsa anpil moun p ap soufri. Mwen renmen sa. Nou tout konnen kòman dlo sa a te terib. E pa gen moun ki ta renmen soufri ankò. Nou konnen gen lòt k ap vini. Mwa pase, yon gwoup nan nou te lavil la. Nou te deside prepare yon bagay pou fanmi nou. E nou te deside fè yon plan pou prepare yon kit pou dezas. Nou te deside osi genyen yon rankont pou montre chak moun kisa nou te prepare pou ankouraje yo. Yonn nan bagay ki pi enpòtan ki fè m fè plan pou fanmi mwen, se si gen yon siklòn, pa egzanp, ki kote m ap fè. Nou planifye osi sa ki pi enpòtan pou nou kouri avèk yo pou nou pa pèdi anyen. Yonn nan bagay ki pi enpòtan nan kit la, se radyo. Pandan sezon siklòn nan, mwen bezwen gen bon batri nan radyo. Osi, mwen pral fè atansyon a apèl ofisyèl yo fè a nou. Madanm mwen e mwen menm fè yon plan osi pou fanmi an, e nou revize l regilyèman ak timoun pou sezon siklòn nan. Konsa, chak moun ka fè atansyon nou pral sere an ti lajan. Nan kit mwen an, anplis de sa Jak di, mwen gen plizyè bagay pou m sere dlo. Nou gen kaswòl pou nou pran dlo lapui pou nou ka bwè, boutèy plastik pou nou pirifye dlo si gen solèy. Nou pral chèche genyen kèk tablèt pou nou pirifye dlo. Osi, sa trè enpòtan, mwen pa pral domaje dokiman enpòtan mwen yo. Mwen pral mete yo nan yon sachè plastik pou m ka kouri avèk yo nan sezon siklòn. Konsa, m ap pwoteje ak de nesans fanmi m, kanè eskolè, kat vaksinasyon e lòt dokiman enpòtan nan yon kote ki gen sekirite. Natirèlman, kòm m se doktè, mwen deja gen yon kit ki prè e pou m ede fanmi m ak lòt moun si dezas la ta parèt. Mwen prepare yon kit pou bezwen de baz yo. Sepandan, mwen panse ke chak moun ta dwe genyen yon kit medikal andedan kit yo, li ta kapab byen se konprime pou doulè, kèk antiseptik, bandaj pou trete blese. Annefè, yon jou m ta renmen vini ankò pou m montre fanmi an kit medikal la. Osi, m ap gen yon batri pou m chaje selilè nan kit la. E si l posib, mwen pral chache yon ti pano solè pou m chaje selilè a e pou m jwe radyo m nan. Gen yon selilè pèmèt ou gen kontak avèk fanmi, zanmi ki afekte nan inondasyon an, e osi fanmi e zanmi ki pa afekte, ki se yon sous dèd. Osi, sèjousi, gen anpil moun ki gen òdinatè. Ou ka sèvi avèk yon djonp konsa pou sere, pou konsève tout dokiman enpòtan yo. Nou gen yon selilè pou n an kontak avèk tout fanmi nou. Nan kit la, nou gen yon lis de tout fanmi. Zanmi ki gen selilè, mete l nan yon sachè plastik pou pwoteje l. Mwen kontan dèske nou fè yon plan pou fanmi an. M ap mande poukisa nou pa t fè sa avan. Nou t ap sove anpil vi nan dlo a. Konsa, pandan peryòd siklòn nan, mwen gen pwovizyon pou 2 a 3 jou. Yon bagay mwen pi renmen nan kit mwen an sè ke li ede m nouri fanmi m pou kèk jou. Mwen gen sachè plastik, alimèt, savon, flach. Alò, si yon siklòn vini, nou deja avèti. N ap gen manje ase pou fanmi an omwen 3 jou. Mwen ta renmen pou chak moun prepare yo, se reyèlman entèlijan si nou fè sa. Fanmi an ta dwe chita ansanm pou nou planifye. Mwen menm avèk frè m nan, nou asèpte pou nou depase bèt yo avan siklòn. Nan kit mwen an, m bezwen radyo e flach ki bon. E m bezwen kòb pou m achte bagay sa yo. Pwoteje fanmi m e bèt yo, se trè enpòtan pou mwen. Mwen dakò ak tout sa nou di. Fè yon plan pou fanmiy nan se yon bon bagay. Men, mwen ta renmen kit mwen an gen plis bagay pase tout moun. Nou te deside osi genyen yon rankont pou montre chak moun kisa nou te prepare pou ankouraje yo. Yon bagay mwen ta renmen ajoute, se mete nou prè pou n prepare yon plas pou pwoteje fanmiy nan. Mwen pral chache gen kòb e lòt zouti ke nou ka itilize toutan. Nan fason sa a, tout bagay sa yo ka rete sèch e disponib pou nou si genyen inondasyon. An depi de tout bagay, se prepare n. E! Sa se yon bòn ide. Fè yon etaje ki wo. M pa t panse ak sa, li ka sove anpil bagay. Byen, m t ap eseye ankò panse ak lòt bagay ki kab ede nou nan sitiyasyon sa a. Se sa tout moun bezwen fè. Gade tout sa w gen disponib epi fè yon plan. Manou, ou fè yon gwo bagay. Mèsi. M ap priye pou moun yo fè l. Ey, zanmi, sanble w se yon kwayan. Ya, se paske m pami nou twòp. Byen, m gen yon bagay pou m esplike w. Ou konnen Bondye gen yon plan pou chak moun? Wi, mwen kwè. Ah, ok, ok. Dakò. Jodi a, nou espere ke w te kontan gade epizòd sa a sou kòman fanmi w ka limite dezas yo. Nou ba w kèk ide, men nou panse ke w ka gen pi bòn ide ankò pou pataje avèk fanmi w. Men, n ap ankouraje w depi kounye a pou pale de sa avèk fanmi w. Petèt kèk ide nan videyo sa a kab ede w. N ap sijere w. Genyen yon radyo pou ka konnen pozisyon siklòn nan parapò Ayiti. Kenbe dokiman w, pa egzanp papye tè, batistè, paspò, eksetera, nan yon sache plastik e nan yon kote ki sur. Prepare yon ti bwat de sekou pou fanmi w ki gen bagay sa yo, balèn, alimèt, chabon, flach, eksetera. Fè plan pou fanmi an kab konprann pou yo jwenn yon bon plas pou yo sove vi yo. Pèt zannimo kab redwi si plan an byen mache. Nou espere ke w fè preparasyon pou dezas e ede pwoteje vi w e menm sante fanmi w. Ke Bondye ka beni w. Mèsi dèske w te gade videyo sa a. Babay!